Beat by Maestro Dickendy. Ou konn ti kòmè a? Wi, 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 wi. Ebyen papa, l ansent pou mwen. Wi! Depi m jèn? Wi. Wouuh! Sa w gen papa? Bagay la konplike. Kòman konplike a papa? Bon e sèl mwen menm ou genyen. Gade, depi m jèn. Pitit gason m, ou se pitit mwen. Mwen se jwenn m t ap jwenn ou pou m di w bagay sa, bay vag. Men w tande fanm nan nan ansent, se pa sèl pye m ki mare non, pye w ni mare, mwen m gon dans, mwen m p ap kache di w, Pitit John. Ou p ap ka danse dans papa. M p ap ka danse. Bon fò w di m ou danse konpa, ou danse bolero. Non, e Tropicana m te konn danse lontan. Fò w di w p ap ka danse. Men kounya la nèg, non, sa se yon lòt dans. M pral di w, bagay kesyon pè kolo sa, ann pale, Pitit John, pou m di w. M pa di w, m ap di lè m sot nan jaden an, m kontre ak pè kolo jan w konnen mwen ak pè kolo te byen an. Gade, m voye ton sèl mo al bay konsèy pou m wè si m ta reyisi, paske tifi a jwenn avè m, li pale avè m, li renmen w. Wi. Se vrèman. Men fini John, gade, pè kolo jwenn mwen anba. Tande wi. Se pitit mwen ye, ou konnen. Tout sa m di w pou w fè, fò w fè l pou papa w. Paske Ayiti ou konn kòman peyi a ye, peyi a di. Se sa k fè ou wè m fè nèg la pou ou. Se dyaspora. Pou w pa pran pran ti malere isit. Ti malere isit, se kòb on dlo yo ka ba w. Ou wè gon staff nèg domino dèyè a la k ap jwe, de tanzantan w tande bri a yo la. Enben se sa yo fè, chita jwe domino, yo pa gen anyen y ap pran. Depi yo fin pran w, yo lage yon bòs nan bounda w. Bon, sa k fè kay la slow konsa, pa gen moun nan kay la? Kiyès sa? Papi? Kòman kò ye? Mwen menm Nana. Nana? Yeah. Gade yon koze mesye, pou lè m pa wè w. Oh. Kòman kò a ye? Epi m ap fè w chita la w pa tande, sa w regle konsa pou? M pa twò pi mal non. Kòman kò a ye pitit gason m? Oh, kòman w fè sa w, kòman w fè sa w fè laj konsa a? Sa m konnen. Ti mesye yo genlè fè jwèt avè w. Papi, pwoblèm wi. Pwoblèm? Ou pa sanble a moun ki gen pwoblèm. Ti mesye yo genlè fè jwèt avè w nan lari a. Oubyen e mari a, kòman kò a ye? Kòman mari a ye? Papi, se de bagay sa m fin pale avè w la. Eh. M nan anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Ki pwoblèm? Papi, se ou m vin esplike sa pou w ka ban m yon ti solisyon a sa m ap di w la. Eh. Kouman se di? Ou konnen m te marye, pa vre? Wi. M te marye a mesye a, se jis pou m te ka ba l rezidans. Egzaktemente. Men, m pa t renmen l vre, papi. Ou pa t renmen l? Non, m pa t te jis marye avè l. An sa di Nana, jan manman w te koken, te raketè, se pou sa m te kite manman w, ou pran menm fi a manman w. Ah papi, se pa sa m vle pale avè w papi. Kite m fin esplike w sa m ap di w la. Oh, e sa fè m gen pwoblèm sa avè w. Depi m vle di w yon bagay ou toujou ap bay. M pa renmen sa papi. Tann mwen sa m ap di w la pou w tande m. Men, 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 ou pa ta ka pran menm fi a manman w piti. E pa ou m gen. Jan manman w te raketè, ti vòlè, ti koken, ti vòlè, ti bouzen, ti landjèz manman w te ye, pou w pran menm fi a manman w, ou al marye avè yon moun ou pa t renmen, ou pa vin al marye avè l. Granmoun sa depi yo fin esplike l yon bagay. Se pa granmoun sa w tande sa m ap di a. W ap fè menm ke m gen yon bagay k ap travèse m p ap. Pale non, pale non. Papi ou konnen m te marye avè mesye a. Men m pa t renmen l vre. E pa yon maryaj love nou te fè. M te jis marye avè l. Pale m. Pou m te ka ba l rezidans. Egzaktemente. Pou l te ka ede m tou. Epi m vin marye avè l men ofiyamezi papi m vin santi ke m gen yon ti love pou li. Egzaktemente. Kote love la? Kote? Montre m love la ou gen pou li a non. Papi, se ke m santi m renmen l. Ou vin renmen l kounya? Wi. E li menm sa l deside fè kounya? Men papi, m santi pa bon bò. Jan m ap kontwole bagay yo, li genlè gen lòt fi papi, paske m santi ke li chanje. Egzakteman. Alò ki gason ou panse Pou i gon fanm k ap maltrete l, fanm pa renmen, ki t ap rete konsa pou i pa t al chache yon lòt fanm. Ah, papi, lè m ap di w, papi, m vle w ban m yon ide kisa pou m fè pou m genyen de kalbòf. M vin renmen l, papi. M vin renmen l, sa ka rive w te yon moun oparavan m pa t renmen l, men atitid li vin fè m renmen l, papi. Imajine w, m al travay, m pa janm fè anyen. Enben, ide pou m ta ba w la, pitit an mwen, kite ti koken, kite ti vòlè, kite ti landjèz, kite ti raketè. Se sa pou m ta di w. Paske, si manman w se yon, manman w se. Gen pwoblèm sa avè w wi, lè m vini m ap pale yon bagay, lè fini kounye a. Non, men se pa sa. Pè Kolo bliye si se pitit gason m genyen, gade. M bliye si bwat la nan pye m. Pè Kolo, pandan m ap pale avè l, li annik pran m. Gade Pè Kolo ban m yon bouwad. Men m pa tonbe non. M konnen w djanm, papa. Egzakteman. Gade, lè l kouri. Gade m pran misye. Gade, se sa m pa bliye m fè l wi. Non papa, ou pa dwe bat li. Non monchè, misye frekan. Ou pa dwe ba l kou. Nenpòt sa l fè w la, ou pa dwe ba l kou. E mwen menm, si m wè misye ap vin la mwen menm. Epi machin vit tente ap antre la pou ou, se gwo nèg y ap bay sekirite ka monte la pou. Enben se sa k fè pitit mwen, m ap fè levasyon ou dekwa pou pa, pou pa, pou pa, pou vi w pa gaspiye. Talè m pral fè w pale a misye. Li pa t rele w sou pa w la? Non, m vle di w sa wi. Nou t ap pale ansanm avè l, li t ap mande m pou ou wi. Nou fè yon bon ti tan pale. Li te mande m pou ou, m di w al nan jaden, lè w t al nan jaden an. Ah ok. Se sa pito. Nou byen pale. Oh, li anvi wè m. Li p ap anvi wè w. Misye se fou l ap fou pou ou. Ou konprann? M renmen lè m la, w pale avè li, lè m la, w ap pale avè li, se sa nèt. Misye gon yon jan l di ay! Ay dad! On bèt ki mòde lè l di ay. M santi l pa bon. Ou vle sa w renmen? Ay, ou pa ka depi w Ayiti ou pa ka di moun nan ay ou pa nan peyi blan. Ap sone. Wi, alo? Kòman w ye pitit gason mwen? Enben w konnen nou la n ap lite tou dousman. N ape gade pitit gason mwen. An nan imigrasyon kote avyon an ap vole. Ah ok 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 m panse se ou se m panse se ou k mèt avyon yo wi. M panse se ou k mèt avyon yo lòt bò a wi. Ah ok pitit Bondye. Monchè, monchè mi cheri a la se de ou l t ap pale m talè a li di m li pa ka sipòte fò l ta tande vwa w se sa k fè wi ou la wi wi se de ou m t ap pale la kounye a li di m pa ka sipòte fò l ta pale avè w m ap m ap pase w li ban m pase w li ban m pase w li ban m pase w li. Wi. Wi, alo. Wi, cheri doudous. M pa pi mal non, e ou menm? Cheri doudous. Mwen byen wi cheri. Ah wi, m byen kontan. Kòm ou di w ap antre, m kontan wi. N ap antre nou lòt bò, se sa l di. Wi. Kiyès? Gran frè w? E vre? Anben, ou siye menm jan ansanm avè m? Hein? Wi, mwen di konsa, èske ou siye menm jan avè m? Ah, avèk frè w la, avèk frè w la, Donald Trump m pa konnen jan w di l lan. la, e prezidan ameriken an, se frè li. E li di m panse yon lòt moun li di wi. N a bay la ba talè pou sa. Ah, ebyen ok. Men ou konnen, ou konnen fòk ou vini. Jan w wè bouda m gwo a? Non, sèl papa w. Non, sèl papa m. Wi. Pa menm sa gason. Wi, y ap tann ou. Wi. Pa gen pwoblèm pitit gason m, se sa k pa la fè pitit fò fè levasyon li. Wi. Non, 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 pa gen sa fèt, pa gen sa fèt. Se kòm, pitit gason m, se kòm si se nan prizon l ye. Se kòm se nan prizon l ye, li pa ka sòti. Dlo benyen se mwen k al chache sa. Tout bagay se mwen k al chache sa, se lakay li rete. Non, li pipi sèk, li pipi sèk, lè kote l pipi a, pipi a tire lòt bò tèt. Li pa pipi. Wi, m kontwole bout mwen. Non, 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 non. Li pa konsa. Li ba w pipi sèk. Enben pa gen pwoblèm, pitit gason m. Pase bòn jounen. Ouais, ouais, oh. Aujourd'hui, je parle français tous les jours. Si m wè misye mwen menm nan wout sa, m ap pase yon lòt chemen, m p ap kontre avè l non. Sa ap pi bon papa, paske m pa vle pou al nan goumen ansanm avè l, ou konprann? Menm si dènyeman l te jwenn mwen, l te fè yon derespektan ansanm avè m tou, l te ban m kou, men jis mwen menm m pa t gad sa pou anyen paske m renmen, m renmen fanm sa. Li atake w tou? Wi, m renmen l, m renmen l, m renmen fanm sa. Bagay la kòmanse grav. E deja m di w deja, m ap fou pou li, ou konprann? E sa fè nenpòt sa granmoun nan vin fè la a, n ap oblije nou, n ap mare kè nou, n bwè dlo sansi. Ou konprann? Deja men tifi a ansent la, e pa le moman kòmsi pou nou nan batay, kraze brize. Ou konprann? Feeling John. Ou wè misye ke konsèy mwen gran nèg nan zèn nan, li di m non, bay vag. Koute la nou pa nan ton sèlman papa. La se mwen menm, ou menm, Francia, Pè Kolo. Ki konnen jan n ap jere bagay la. Men nèg sa poko konn si l ansent. Li poko konnen. Li poko konnen. Alè l konnen tou l pa t vle m panse l ap byen kontan. Pè Kolo bliye si l te konn manje ti bout manyòk ansanm avè m lakay la wi. Ou pa bezwen repwoche l. Ou pa bezwen repwoche l. Non. Ou pa bezwen repwoche l papa. Misye sanwont anpil. Non. E pa mwen l te ka pran nan estomak. Yeah, yeah. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pyès. Wè. Ebyen ok, n a pale yon lòt fwa. Fò di bebe. Men n ale. Ou manke gen cham. Gade yon salopri avan Donald Trump ki di w se frè li. L ap al voye avyon li pran nou Ayiti. Donald Trump e frè l. Men sa e manti l ap bay papa. Ki manti? Lè l te voye 100 dola meriken pou nou vòlè a, lè nou te chanje l, konbyen l te bay? Li pa t prèske bay 2000 dola? Mesye a te gen avyon, kote mesye a gen avyon sa? Li pa t di w tout koze l. E tout koze l ap mache di lè l di la, al mache di sa non, pou fè nonm cho. Al mache di sa. Ou kwè, ou kwè vre Non, l pa gen, li fè foto l voye pou mwen, li te ladan. Li ban m apèl videyo lè m nan jaden an, li montre m li nan avyon an, l ap kondi l. Koulè w di pwòp. Nenpòt sa w wè l ta fè w papa pou pitit gason w, ou pa bezwen reyaji. Ann, ann, ann ale. Men, mwen m pap kache di w, e, mwen m santi kat pye m mare, Feeling John. Wi, m pa, Feeling John. Pa t gen anyen nan makout la. Papi, kounye a fò w di m kisa pou m fè. Enben, sa w te ka fè, Nana, men sa w te ka fè. Premyèman, w ap kite vòlè, bouzen, ti koken, ti landjèz. Ah, papi, depi se maten w ap di m ou chaje tèt mwen. Ou fè tèt mwen ap fè m mal. M vin esplike w. Non, tande sa m ap di w la byen piti. Ou pa kab dekoupe m. Premyèman, w ap kite ti vòlè, ti bouzen, ti landjèz, ti raketè. Paske lè yon moun marye avèk yon moun ou pa renmen, sa rele ti vòlè. Li rele fanm raketè. Ou pa konnen kòman vi Amerika ye? Maryaj, ki vi Amerika? Amerika se moun ki pa konnen ki pran yo okontrè, men Amerika pa gon vi, pa gon vi. Menm jan w ap viv, yon moun ap viv an Ayiti. Li gen lavi, l ap viv, li marye, li fè, li fonde yon relasyon nòmal. Ou menm tou ou ka fè l isi. Sa vle di rezidans, bagay sa se bagay sa ki boulvèse Ameriken. Papi, moun nan Nou pa konn valè tèt nou menm. Ou pito gen yon kokorat ke ou pran pou sitwayen gabion k ap vin chache w retire w nan peyi mizè Ayiti. Sopri. Lè w vin avèk yon malere, pi bon wi papa. M ap fout ou sèl souflèt, m p ap kite yon grenn nan. Ou konn a malere w sa. Lè w manje w bwè la, ou manje w bwè la, ou pete, ou pete jan w vle la. Ki malere, ki malere k konn pot bagay ba w la? Se pa mwen ou wè ki ba w tout sa w vle. Ah, mwen te yon koulè, m pa konn sa fè.